Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. You know me, man. I'm saying they can fight, man. Abrapwe, abrapwe, man. E de chantè pale. Get okay, man. Genlè menm jan avèk ti fi m ap koze a, ya pa. Exact les garçons! Sa k pase menm? Ti fi m ap koze a frè m, li gon pakèt lang l ap ban mwen frè m. Sa w di m la menn? Pa konn èske kreyòl yo ye, oubyen fransè, oubyen e anglè, Sa k pase? Ou pa koze a fanm nan menn? E English, m pa konnen. Ou ka tcheke m menn. Yo am peng bogit chen pen pen menn. Chè menn, e kreyòl w ap pale la. Shit. Kòman kreyòl ou a ekri? A? Tout jan, tout jan. Dayè m pale kreyòl, espanyòl. Ou wè kreyòl la, m pa fin abitye ak kreyòl la non. Ou wè sa m di w la wi? Menm kòman m ap pale kreyòl la, m pa abitye avè l. Oh! Ou wè sa m di w la? E kòman w t ap pale, e jan w t ap pale kounya a talè a la, e konsa. Anglè, anglè menn, anglè menn. An anglè w di update. Yo save, yo save English man. Sa w pa ka konnen an la menn? Menm mwen m di l m pa konprann. M pa konn sa non papa. Sa manzè di w? Li di w I'm saying man. Yon pakèt bagay. Li di w love you and me, and man, wè lè moun nan di w love you and me man. Li di w sa l renmen w anpil man. Exact les garçons! Yo, love you and me. Lè l di w understand, li di w konsa si w pa manje jodi an menn. Koze k gen isi? Manzè pa di w sa non. Oh, bagay sa ou konn repete wi menn. Baz pa fè tèt ou pase mizè menn depi w ap pale a fanm nan tcheke m menn. Kounya la, kisa m ka fè la menm? Lè m ap pale avè l, rele w. Ann repete. Ann repete. You know me? You know me? I understand? I ki? Pa enmède l! Pa enmè! I understand man. I understand man. Fucking shit about you man. Fucking shit about you. Di manzè tout sa yo man. Di manzè deame. Di manzè deame. Di manzè cállate la boca man. Get out of here man, shit I'm saying. E sa fè ri men se vrèman malere.